ka vin wi, se men m pa alèz menm. M vire menm, kote m ta ale menm, m santi m pa alèz. Sa m ta fè la menm? Sa m ta fè nan Sendomeng mezanmi? Nan Sendomeng ou vire ou pa bon, ou tounen men ou pa bon. Kèt. M ta al Ayiti menm. Bon, Ayiti yon lòt pwoblèm ankò. Kèt menm. Waw, sa m fè la menm? Ok, m gon patnè m konnen k ap vin la kanmenm. Lè m mande misye konsèy si m ka al Ayiti. Paske m di m Ayiti a pi mal, men kan e peyi m li ye menm. M ta al Ayiti kanmenm, wè sa m di w la? Kòm m ap tann misye. Yo, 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 yo. Sa k gen la, sa k gen la, kolòn? Sa k cho? Ou konnen, Bondye wi. Sa m pa wè w menm. Ah, ou konnen. N ap gade. Ou konn m ap panse la menm. Sa panse a ou la m di kanmenm m konn w ap vin nan lè sa menm. Sou menm telefòn ou. Konnen m ap panse bagay menm. Misye m pa alèz menm, m pa ka vire menm. La se menm efò ke li men. Ou konnen viza m fini bay. Lavi a, lavi a rèd vre. Gade, tèlman bagay yo di anlè a menn, pi mal ke nan kanp la wi. M ta dwe al Ayiti menm. Bon, mwen m pa ba w konsèy sa a non baz. Paske Ayiti la a menn, w ale la baz plat. Sou Ayiti m te ye la menm, paske mwen di viza m fini menn, mwen tout bagay mwen. Ayiti la, bon sa n ap fè menn? Menm kat de kredi m bay. Ebyen ok menn, pa gen pwoblèm e mèsi pou konsèy la menn. Wè m di w la? Men m pa kwè nan sa w di a menn. Pa tonm bal non beye. Gad misye mesye k bezwen al Ayiti. Yo! Kolonè! Sa k gen la menm? Bon la m pa wè w menn. Ah ou konnen nèg poze wi menn. M la, m ap gade apre w. Se m di w menn, nèg la m ap tande w bay maten an m sezi menn, yo di m ki dam ou t ap pale a paske manzè mande w ki la pou w la menn. Ba, yon ti rekarga. Yo di non mwen menn ou tou, bagay, ou fache, ou sa vle di ke ou pa nwi, ou te ka wè nou paske manzè mande w twò rapid. Yo di m bagay ou paske e move manzè. Kwa se? Monchè, ou konnen bagay yo wi. Reziyan wi menn paske se vre moun Ayiti li ye vre wi men fòk fòl konn mizè moun ap pase Sendomeng paske nòmalman li nik mande m minit la li pa mande m si m gen a si m pa gen paske Sendomeng ou konn jan bagay yo di monchè ou konn jan bagay yo di manzè mal fè l monchè epi manzè menn manzè gèlè gon lòt nèg menn lè m voye minit pou li manzè ekri avè lòt nèg la bagay la pa fè m byen non apa. Yo sa w konnen k pase menn semèn pase a. Ou konnen m te Igwe. Epi ti dam nan ap rele m, l ap di m lan vire m bagay. M desann Ayiti. Yo, m pote yon bèl pikapo pou mwen. Ou pa t, èske ou kite fanm nan menm? Oh, m kite l monchè. Non monchè, m pa ta kite fanm nan menm. Ou t ap moute avè l? Non monchè, yon ti grenn plimen pa tatou monchè. Oh, m fè erè vre menn. Ti grenn plimen pa tatou menm. Mwen depi ou pa t renmen fanm nan vre monchè. Si w te renmen fanm nan, ou t ap rete ak fanm nan monchè. Epi ok, pa gen pwoblèm non baz. Anben, one love baz. Pa gen pwoblèm non menn. Ale. Antre a la menn. M al rele manzè ankò, sa m di w la? Epi ok, pa gen pwoblèm non. Kyèt menn, gad jan misye ap panse menn. Misye mal raji bagay yo wi menn. M chonje yon lè, misye zanmi m vre men, m chonje yon lè misye te nan yon kay, m te tcheke madanm misye wi menn. Piga e mwen ki te manje piga pòch la, m chonje m te kite yon pye.